Jenn gason sa ke n ap gade an, li rele Zenden Anderson Cherestal. Misye gen 20 an. Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Moufort, ti jèn sa ki te pèdi lavi l Kanapevè le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa sou Sherley Moufort, 20 an, li kouri, l al kache Klèsin. Zengden Anderson Cheristal. Asasina mennaj li. Plis de 25 kout kouto. Zengden, kisa k pouse w te fè krim sa? Ou mèt pale non. Wi, se kesyon an. Pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Paske fò moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Kite l pale. Mèsi kesyon an. Ou mèt pran tan w pou pale. Wè, sèl ou menm yo kite pale. Non. A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske l'émotion est nègre, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ou pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto. Pandan yon emosyon. Konbyen tan w te gen a mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè k rive sa? Wi, sou kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, aprè 3 zan, kilè lide pran kouto a, al koud kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz lan, m di ke m legliz, kounye a di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a di m desann kote l nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t mwen menm kouto a te ye. Ebyen kiyès? Li menm ki te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men l? Se nan li ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so ou pa di ki kote w ap fè eksetera. Kounye a li te di m, a sa e bagay pa w ap tann la pou w poze kesyon sa. Kounye a m te di enben ok. Kounye a li di l ap soti avèk patnè l. Kounye a m te di etandone ke w ap soti, mwen menm m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m ta prezante w le premye janvye. Ok. Kounye a, men bagay ke m ap di l lan, m jis di l li konsa, konsa li pa t vrè. Kounye a m di kòm ou menm w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon an vrèman pa ka mache, pou m wè si m a gen yon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa epi flak li rakwoche nan vizaj mwen. Mesye m gon kesyon wi, m pa konn si l ap banm chans. Genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Nou pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa d'oktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fon kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sot lekòl ansanm. So tout nan rekreyasyon, nou konn chita ap manje ansanm, lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa de desanm, kòmansman mwa de desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò se pa te yon ripti li te ye. Kòman w santi konsyans ou jodi a? Ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Lè m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt mwen. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyab? M pa konn konbyen li egzakteman. Ebyen ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Talè, talè. Talè, talè. Ok, pase devan kamera. Talè, n ap fè foto. Foto, foto. Vin avè, vin avè, vin avè. Pa gen kesyon ankò, mèsi.